Bondye mèsi. Pase pou kote Bondye sot avè w, kote w ap di Bondye mèsi. Gade pou sa Bondye fè nan lavi w pandan w ap di Bondye mèsi maten an. Leve men w pandan men w anlè w ap chèche prezans Bondye. Ebyen pou Bondye, alelouya, kapab fè yon bagay. Ebyen pandan men w anlè, m pa konn konbyen chenn maten an ke mèt la ap kase. Gade pandan men w anlè, m pa konn konbyen kòd ki te mare w, alelouya, ke mèt la ap kase maten an. M pa konn konbyen wòch ki te bare w, ebyen pandan men w anlè a. Ebyen mèt la ap woule maten an. Paske men anlè siyifi viktwa. Men anlè siyifi gade w genyen batay la. Men anlè siyifi gade waw. Ki di alelouya. Ebyen gade w an pozisyon pou pran èlmi an. Men anlè vle di gade. Ebyen èlmi an gade si men l atè w deja venk li. Men anlè gade vle di kisa? Li vle di gade yon moun ki viktorye. Ebyen pandan men w anlè glwa a Jezi. M pa konn konbyen èlmi k ap tonbe devan w alelouya. Paske dyab la soti lè men w anlè l an danje. Lè men w anlè ou bay lemonn envizib pwoblèm. Lè men w anlè alelouya. Dyab la pa ka sipòte. Paske kretyen avèk men anlè tèt mare sa yo, yo bay pwoblèm anpil wi. Ebyen moun avèk de men anlè sa k ap chèche moun ye a, yo bay pwoblèm anpil wi. Paske lè dyab la al rele w li pap ka jwenn ou. Lè l gade jwenn ou l ap wè de men w anlè. Ebyen l pap ka fè w anyen. Balanse men w. Balanse men w devan Bondye. Pase pandan men w anlè a. Yo te mèt rele w devan tab toumant, rele w nan miwa. Yo te mèt rele w nan melon, alelouya. Yo te mèt rele w gade nan savon, yo pap ka jwenn ou. Yo rele w nan poupe, yo pap ka jwenn ou. Paske men w anlè, paske men w ap bay yon mèt glwa. Men w, alelouya, li leve vè letwòn. Paske antèn nan fikse, piske antèn nan fikse, radyo a pa ka bay vye bri, piske antèn nan fikse, waw, gade, gade radyo a, li pa ka bay vye bri, paske antèn nan konekte yon kote, kote l konekte a, l konekte nan Bondye, piske l konekte nan Bondye, alelouya, tout moun ki ta vle rache antèn sa, yo p ap kapab, paske mèt la gen kontwòl. Alò se. Se pandan w ap la balanse men ou pa konn konbyen chenn, konbyen sèkèy mèt la kraze pou ou. Pandan men w anlè m pa konn konbyen chenn, konbyen montay mèt la boule devan w. Nou pa konn konbyen. Balanse men w. Pre beni swa Letènèl. Balanse men w. Balanse men w devan Bondye. Gade ou menm ki santi sou kè w gon siy de remèsiman. Ou menm ki santi gade, gade. Zo pa t bon pou te fè bouton. Ou menm ki santi waw, ou menm k ap mache la, ki di non si m ap viv, se pa mwen k ap viv, men se Kris k ap viv anndan m. Si w wè m kanpe, alelouya, ebyen m pa tonbe, se Kris k ap viv anndan m. Ou menm ki reyalize, alelouya, ebyen si w kanpe, ebyen w pa tonbe, ebyen se paske Mèt la, li met yon bagay anndan w, ebyen ki kenbe w, ki fè w pa ka tonbe. Que béni soit l'Éternel. Béni soit l'Éternel. Béni soit l'Éternel. Béni soit l'Éternel. Alléluia, gloire. Alléluia, gloire. Alléluia, gloire. Alléluia, gloire. Alléluia, gloire. Alléluia, gloire. Béni soit l'Éternel. Béni soit l'Éternel. Bondye beni w. Amen. Ale fè plas avèk moun k ap fè lekti la, à la gloire de Dieu. Gloire à Jésus. Legliz, Bondye beni w. N ap fè lekti pou ou, se nan Efezyen chapit 2. Efezyen chapit 5, n ap li nan premye vèsè a jisko 16èm vèsè. Tit la di, Men kijan pitit Bondye fèt pou viv. Se sa ki fè, paske nou se pitit Bondye renmen anpil, se pou nou chèche fè tankou Bondye fè. Se pou nou viv ak renmen nan kè nou, menm jan Kris la te fè l la. Li menm ki te renmen nou, ki te bay lavi l pou nou tankou yon ti mouton yo ofri pou touye pou Bondye, ofrann k ap fè Bondye plezi ak bon sant li. Paske nou se pèp Bondye a, sa pa bon pou nou menm louvri bouch nou pale sou dezòd lachè, sou bagay ki sal ak vye dezi. Sa pa bon nonplis pou nou kite gwo mo, pawòl san sans ak mo sal soti nan bouch nou. Bagay konsa pa dakò ak sa nou ye. Okontrè, se pou nou lapriyè pou di Bondye mèsi, paske konnen sa byen, okenn moun ki nan dezòd lachè, osinon ki nan lenkondit, osinon ki renmen lajan, moun konsa se tankou moun k ap sèvi zidòl. Okenn nan moun sa yo p ap gen pozisyon eritaj nan peyi kote Bondye ak Kris la wa. Pa kite pèsonn twonpe nou ak pawòl san sans yo. Se poutèt bagay sa yo menm kòlè Bondye tonbe sou moun ki refize obeyi l yo. Nou pa gen anyen pou nou wè ak moun konsa. Nan tan lontan, nou te nan fènwa, men kounye a, paske n ap viv ansanm nan Senyè a, nou nan limyè. Se sa ki fè fòk nou mennen tèt nou tankou moun k ap viv nan limyè a. Paske limyè a fè moun fè bagay ki bon, bagay ki dwat ak bagay ki vre. Chèche konnen sa k ap fè Senyè a plezi. Nou pa gen anyen pou nou wè ak moun k ap viv nan fènwa, moun k ap fè bagay ki pa rapòte anyen, okontrè denonse yo pou sa yo ye. Bagay moun sa yo ap fè an kachèt, se yon wont menm pou pale sou sa. Men, lè ou mete tout bagay sa yo aklè nan limyè, lèzòm va wè sa yo ye toutbon. Paske tout bagay ki parèt aklè tounen limyè. Se poutèt sa yo di, Leve non, ou menm k ap dòmi an, leve soti nan mitan mò yo, Kris la va klere ou. Se sa ki fè konnen ki jan pou n mennen tèt nou. Pa mennen tèt nou tankou moun ki sòt, men tankou moun ki gen konprann. Pa kite okenn okazyon pou fè sa ki byen, paske jou sa yo n ap viv la pa bon menm. Ke Bondye kapab beni. Amèn, amèn, amèn.